Audio Jungle. Audio Jungle. Dimanch 20 jen a 5 è 35 PM. Walter, allons-y. Pa manje kò, hein? Hein? Ok. Vwala! Dimanch 20 jen. Premye kwit ke m fè, men nouvèl la. Lèks prezidan Jean Bertrand Aristide en difficulté respiratoire aurait contracté le coronavirus. Je m'arrête là. Nan tèks la, Michel, w ap swiv mwen? JJJ, Patrick, m ap pale de moun ki konn li, Pierre Jacques Yvon, ou konprann? Bon, m ap met Patrick Alexis, mon ami, mon ami et frère de Toutouni, hein, mesye? Pascal Adrien, Pascal Adrien et Jean Schmi, mesye, n ap swiv. N ap vanse, ou pa bezwen pè, n ap vanse, n ap vanse. Ayiti p ap peri, mesye. N ap vanse. Donk, A 5 è 35, mwen gen nouvèl la. E, ti mesye, ti mesye, e m gen nouvèl la. Pandan m gen nouvèl la, se pandan m ap monte nan yon asansè. Paske pa gen anyen m p ap di nou. M ap monte nan yon asansè. Telefòn mwen sonnen. Pèsonalite k rele m nan, m pran telefòn nan. M di l alo. Epi l di mwen, Èske w okouran ke Jean Bertrand Aristide malad, misye gen kowonaviris? M di misye, non, m pa konnen. Yon pèsonalite kredib. M di m pa konnen. Misye di, enben oke, li gen kowonaviris, ou mèt anonse sa. Epi m di misye wi. Oke? M te kanpe devan asansè a, paske w konnen lè w pran yon asansè, w ap pèdi siyal. M ap ba nou tout detay nèt jodi a, pou tout bagay fini. Epi m pran asansè a, m monte. Ou konprann? Nan konbyen etaj m ta prale a? Lè m rive, m antre, m pran tout dokiman m, nèt papye, etsetera. Epi m fè yon premye kout fil. Mwen rerele moun nan, m mande moun nan, ou si? Misye di m li si. M di kèt, bagay sa a pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. M rele yon lòt moun, epi di m, a, gen pwoblèm wi, Gary. Paske Claude Joseph avèk Maryse te nan imigrasyon, donk se bagay politik ki t ap regle. Epi, enfòmasyon moun nan te ban mwen sou kowona a, plis sa moun nan sot di m nan, epi m pran telefòn nan kounye a, m rele yon lòt pèsonalite. Misye di mwen, wi, m te wè premye minis lan avèk Maryse Narcisse, yo te rive nan imigrasyon, yo te vin fè yon paspò pou Jean Bertrand Aristide. M poko janm fè tweet la! M twouve l pa sifizan. J'appelle Patrick Moussignac. Gary Pierre Jean k ap pale. Patrick pa reponn. M rele Patrick ankò. Patrick reponn, li di m, sa k pase towo? M di, monchè, m gon nouvèl. M ap ba nou tout nouvèl. M gon nouvèl, Patrick. Li di m, kisa? M di, monchè, gon moun ki di m Jean Bertrand Aristide gen kowona. Epi m tonbe eksplike Patrick, yo di m Ti Claude, oubyen Claude Joseph, t ale nan imigrasyon. Patrick di m, ah! Mwen t ap desann lali, m te wè bann machin yo. Mwen oblije pran Vizyon 2000, paske m konprann se yon evènman ki gen anndan, m al sou Scoop, epi m gen Tele Karayib, m wè yo p ap bay anyen. Donk, m konfime Claude ta antre anndan. M rele imigrasyon kounye a. Menm jou dimanch lan, m pa jwenn pèsonn, m rele yon nèg ki nan imigrasyon. E misye di m, evidamman, Gary, pa site non m, prezidan Aristide gen difikilte. Maryse te vini, Maryse mande yon paspò an ijans pou Jean Bertrand Aristide. Moun sa yon moun serye! Baw! Epi m fè tweet la. Mwen di, l'ex-président Jean Bertrand Aristide en difficulté respiratoire aurait, malgre tout sa yo di m nan wi, aurait contracté le coronavirus. Kite m di moun yo, lè yo di aurait contracté, sa vle di ou pa di l kontrakte. Ta sanble! Se yon kondisyonèl li ye. Ta sanble ke l gen kowona. M pa janm di ke l gen kowona. Epi m kontinye pou m di, Se yon paspò ekspire. E moun nan ban m enfòmasyon an, piske l di m sa lè m rele nan imigrasyon an. E moun nan tou di m tou gon entèdiksyon de depa an 2014. Se yo ban mwen, yo ban m enfòmasyon sa. E m al fè rechèch, mwen wè vre nan dokiman ke m genyen, yo te mete entèdiksyon de depa an 2014 la, paske gen anpil enfòmasyon ke m genyen mwen menm an stòk. Epi m di, yo di m se Jovenel Moïse, ok, ki ba l paspò a pou l sove lidè Lavalas la. Men premye tweet mwen fè a. Sa vle di tweet sa a, li pa gen pwoblèm sou li. Li poko di anyen k mal du leader charismatique Jean Bertrand Aristide. Men comme vous savez, jounalis yo fonksyone an rezo, e pa gen nèg k ap kite m, mwen rive m chita sou tèt nouvèl an Ayiti epi yo menm y ap gade m. Nèg yo p ap kite bagay sa a pase. Nouvèl la gaye tankou yon bonm. Bonm atomik tonbe. Kounye a tout nèg ap chache konnen. Pèsonn nèg pa ka konfime. Paske ou, gad, ou pa rele Gary Pierre Paul Jacques. Kouman ou pral konfime a? Ou rele pòtpawòl Fanmi Lavalas la. Misye pa menm ka pale Aristide. Paske Aristide malad, nan eta l te ye a. Kouman w te pral pale avèk li? Se yon premye mansonj. Dezyèmman, yo rele Schiller, mon ami Schiller. Schiller di, a, yon ti grip, yon ti tous, fake news, bagay sa. Aristide pa janm pale a Schiller. Je confirme ke l pa pale ak Schiller. Sa vle di gen 2 manti ki gentan bay anfas yon sèl verite. E yon verite ki pa fè tò a Jean Bertrand Aristide. Paske m pa di misye gen anyen. Il a fallu le texte évident d'un proche de Fanmi Lavalas, ki direktè de radyo menm jan avè m, Venel Remarais, direktè de Radio Solidarité. E misye di, testé au coronavirus. Misye di Aristide gen kowona. Venel Remarais. Sa vle di li pa vle kite m pran bagay la. Testé au coronavirus. Kounye a tout moun di, ah, se Venel ki di l papa, se kòmsi Lavalas okouran. Kounye a li yon jounalis de Signal FM, ansyen anplwaye du ministère de la Justice et de la Sécurité publique, e ki yon ansyen jounalis tou de Radio Caraïbes, ki te konn fè ranmase lontan, Peguy Jean. E Peguy pa vle rete an rès. E pou se faire remarquer, Peguy rele pòtpawòl la. Epi l di wi, misye pa gen kowona, anyen ditou. Wi. Epi m rele Peguy. A non, pa gen pwoblèm. Paske m gen prèv mwen menm. M rele Peguy, Peguy e jounalis. M di Peguy, kote w bay bagay sa a? Li di monchè m te pale a nèg la, men ke Peguy a fait un travail de journaliste. Entre autres. Peguy travay jounalis, li fè l nòmal. Men, Peguy fè yon tweet. Men lè m fin di orè, lè ou menm ou vin di, misye di non, donk, ou pa rele m tou. Paske si l te rele m, m pa t ap kite l pran nan pyèj sa. Li pa rele m, m di men pa gen pwoblèm. Peguy, men monchè, kouman w wè misye? Li di, a, monchè, misye ban m nouvèl la, men misye pa konvenki de sa, e misye pa yon nèg ki konvenk mwen tou, li pa konvenkan. M di misye, men pa gen pwoblèm, m konnen, ann swiv pou n wè. M byen pale ak Peguy, e Peguy pa di anyen k mal ki te kontrè avè m, m salye Peguy k ap fè travay de jounalis li nan ka sa. Epi, yo envite pòtpawòl la nan radyo, pòtpawòl la debalanse bagay, etsetera. A, lè m di w sa, tout moun ap chache! Epi yo kòmanse joure Gary Pierre Paul Charles. M pa di anyen. Menm jedi 24 jen an, a minui, ann ale, menm 24 jen a minui. 24 jen a minui. Kounye a, pa bliye non, mwen te 20 jen nan premye a, 24 jen, 4 jou aprè. Sa vle di tout nèg fin di tout bagay nèt. Swiv evolisyon m nan dosye a. Tout nèg fin di tout bagay wi. Sa vle di, Venè Remarin gentan sòti avèk tèks la, epi m di, Testé positif au coronavirus, l'ex-président Jean Bertrand Aristide quittera finalement Haïti ce jeudi, puisque l te minui konbyen, pour se faire soigner à Cuba. Selon nos sources, un hôpital de Cuba lui a donné l'autorisation et son dossier a été finalisé par une agence de voyage de la place avec les autorités cubaines. Sa vle di, m bay yon dezyèm tweet. M avanse kounye a, m di lopital, m di otorizasyon, m di ajans. Swiv pwogresyon an. Ok, lajans lan m pa bay non l, se espre m fè m pa bay non l, m kite l pou m kapab mete ajans lan, pou m kapab pa bay moun okazyon pou al kouri sou ajans lan, paske Aristide poko ale. Swiv mwen byen wi, m pa kab di ki sa paske depi m bay ajans lan, tout jounalis ap kouri kay ajans lan le landemen. Fòk yo swiv mwen, fò yo tann mwen lè m bay ajans lan. Men antwòt fò m di w, Frantz Duval fè yon atik tou kote l pale avèk premye minis lan e premye minis lan konfime sa. Ah! Bagay la kòmanse klè. Bagay la kòmanse klè. Bon! Malgre sa, y ap joure toujou. E le 24 jen, m fè yon twazyèm tweet a 11 è 36. Ou la, Walter? Ou gentan mete l, Walter? Ok. Le président Jean-Bertrand Aristide laissera Haïti cet après-midi à 2 h 50. Men tweet la, ou wè l make la, à 2 h 50 à bord d'un avion dominicain immatriculé HI 1045 à destination de Cuba. E mwen k anonse l. Le leader charismatique de la Fanmi Lavalas sera accompagné d'une personnalité de confiance, en l'occurrence Maryse Narcisse. E mwen k anonse sa. Pèsonn pa t konnen. Kite l la toujou, Walter. HI 1045. Dans le manifeste, dans le manifeste ke otorite yo voye bay la, nimewo avyon sa, HI 1045 lan, se li ki te sou li. J'ai le papier d'ailleurs et le document attestant que c'est HI 1045. Mwen genyen l. Poze, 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 poze. Bagay la kòmanse konplike. Nèg ap pale anpil. Nèg ap pale anpil. Menm jodi a, a 3 zè 27, Walter, ou la? Avèk imaj a la pi kote li. M ap tann ou, Walter. M ap fè yon ima, n ap fè yon emisyon de fason aske nou montre moun yo klè kijan n ap evolye an tèm denfòmasyon jiskaske nou ba yo tout enfòmasyon. L'avion, Walter. Wè l'avion. Yes, men l'avion est là. Tout moun se rèl. Peyi a eklate. Jean Bertrand Aristide est dans l'ambulance. Men anbilans lan dèyè a. Le plan de vol et l'avion ont été modifiés. Bon, plan de vol la, yo te modifye l. Avyon an, yo chanje l. Se chanje yo chanje avyon an. Men plan de vol la, li te toujou kenbe la. Paske nan dokiman an, yo di ke nan dokiman yo voye a, yo di avyon sa a ke yo chanje a, ok, li pral l ap pati a 9 è 48. E poutan avyon te gentan la, m anonse avyon an la. Pou fè yon estrateji pou moun pa rive ayewopò. E dezyèm avyon an, se HI 1005. Mwen gen tout sa yo, mwen bay yo pou tout moun kapab konnen ke se pa manti n ap bay. Une fwa ke n bay sa, kounye a, moun kòmanse ap gade. E se avyon, wi, Walter? Wi, avyon. Ok, kounye a, moun pral ap gade, piske m te an kontak avèk Patrick, mwen di Patrick, voye Live 22 ale ayewopò. E nèg Live 22 yo ale ayewopò pou yo bay tout sa m di an dirèk paske pa bliye non, m ap mennen yon enfòmasyon. Ce n'est pas yon moun kòmsi ki est anti Aristide, kont la, e pa konsa. M ap mennen yon enfòmasyon, m ap fè yon swivi avèk yon enfòmasyon. A raple nou ke tout swivi sa m ap fè a m pa sur place. Atansyon! E kounye a, Walter, kot imaj la? Imaj ke Jean Bertrand Aristide pa ka mache. L ap pran avyon. Men prezidan Jean Bertrand Aristide la, yo pral sòti ansanm avèk li. Vwala. Vwala se, se. Anbilans lan, tout moun wè l. E vwala. Ok, y ap mete l. Moun ki desann avyon yo, nou wè yo gen mas, yo gen tout bagay sou yo, yo byen abiye. Ok. Pap, yo fèmen avyon an, epi avyon an prale, men Mildred kanpe, Mildred kanpe la avèk mas li, y ap gade avyon an prale, e Titid, Bondye sove l gras a Gary Pierre Paul Charles ki bay enfòmasyon sa a, ki fè l pa rete lakay li, paske li te an danje. J'ai sauvé la vie de Titid en diffusant cette information. Mentnan, ok, mentnan, ki afè sa? Ok, kiyès sa? Non, al gade non, al gade kiyès ki frape pòt la osi fò konsa. Al gade kiyès silvouplè. Mentnan, avyon an ale, mesye, nou la? Egzakteman, san pwoblèm. E prezidan Jean Bertrand Aristide ale, li rive Kiba, etsetera. Kounye a, lè prezidan an rive Kiba, tout moun konfime ke prezidan an malad. Menm si se pa kowona, moun ap diskite bagay, etsetera. Venel Remarais ekri yon lòt tèks. Epi misye di nan tèks la, li gon konvèsasyon avèk prezidan Jean Bertrand Aristide. E prezidan Aristide teste negatif. Sa vle di li pa gen kowona. Se sa? Mesye. Kòm jounalis, mwen rele Venel Remarais. M di Venel bonswa, kouman w ye? Misye di m byen, mesye, bagay, zanmi m, bagay sa yo, fò m di w, Venel c'est un homme très simple. Wè, on nèg trè senp, on moun tou ki pa konn melanje nan zafè moun. Li fè travay li, tout bagay sa yo. Men devan kalite enfòmasyon sa a, swit a difizyon enfòmasyon sa a, mwen te oblije rele Venel, m di Venel, kòman w bay yon nouvèl? Ou di prezidan Aristide pale avè w nan telefòn e ke l pa gen kowona. Donk, m ta renmen, premyèman, mande w èske w pale avè l? Li di m wi. M di, enben, monchè, mwen menm, men sa w ap fè. Lendi, m ap fè yon emisyon a 2 zè. M ta renmen w entèveni nan emisyon an, paske pèp ayisyen an e moun k ap soutni Lavalas yo ta renmen konnen si prezidan an pa gen anyen. Lè m fè l la, mesye, pwofesyonèlman e a tout kè m, mwen fè l. Oke. Mentnan, kounye a, a raple moun k ap pale a, tande, Jean Claude, nou poko pale de paspò. Ou wè, nou pa menm pa evoke kesyon paspò a. N ap vin sou ang politik sa aprè. Ou wè se eksplike n ap eksplike Jean Claude. Tann, tann pou wè, e pa kesyon paspò. Nou menm nou pa nan kesyon. Kiyès? Hein? Oke. Donk, kounye a, lè nèg yo fè m bliye kote m te ye a wi la. Non, nou pa nan kesyon paspò, n ap avanse. Wi, nou pa nan kesyon paspò. Lè w pale avèk Venel pou kesyon. Venel epi m di Venel fò w ta fè yon entèvansyon pou nou, pou fè yon entèvyou. Venel di m pa gen sa pyès. Li p ap fè entèvyou. Donk, m di bon, se chwa l, li pa gen pwoblèm, li p ap fè entèvyou. Mentnan, Venel pa vle fè entèvyou, kounye a, gen de twa nèg, lè Venel fin fè bagay sa a, nèg yo joure. Nèg yo di Gary Pierre Paul Charles, ou pa konn anyen, bagay, Lavalas joure, Lavalas joure, Lavalas joure. Premye bagay ki genyen se mwen ki vin avèk nouvèl mwen. Nouvèl mwen konfime Aristide de pye devan. Anbilans, avyon, tout sa k ap di nèt, se gras a GPPC. Kounye a, ann di Aristide pa t gen kowona. Kòmsi fò yo tiye m poutèt sa. Kòmsi, bon m poko janm di Aristide gen kowona non. Twòp pale anpil. Ann ale non, kote kamera a? Ann ale! Kamera a, moute pran kamera mwen. Kot kamera a? Laglwa, Paris. Mesye, mesye sou rezo, fon ti tann, fon ti tann. Tann. Michel, fon ti tann. Ou la? Laprèv. Zoom byen, zoom byen, zoom byen. Antre sou li. Laprèv. Antre sou li. Laprèv. Fokis. E di, e di fokis. M ap tann. Laprèv. Nou t ap pale, men m p ap pibliye l. Wè. L'ambassade de la République en Haïti présente ses compliments à l'honorable ministre des Affaires étrangères, des Cultes de la République d'Haïti. Cabinet du ministre et a l'honneur de lui communiquer le suivant. Sur la base, bien non, la, rete la, rete la. Sur la base, rete la, de la demande faite à notre ambassade par madame Maryse Narcisse, w ap vire l menm. La, rete la. La, rete la. Sur la base de la demande faite à notre ambassade par madame Maryse Narcisse concernant la possibilité de transférer l'ancien président Jean-Bertrand Aristide dans notre pays touché par le Covid-19. Men ni! Ok? À qui, pour des raisons humanitaires, le gouvernement a accordé un passeport en tant qu'ancien président de la République. La preuve! Fini! Le combien? La date? La date! Port-au-Prince, le 23 juin 2021. Gade, mwen fini. Walter, gon bagay ki pase la, wè. Mwen fini. Donk, lè m t ap pale a, mwen te gen prèv deja nan men m. Sa vle di, prèv, e pa sa kòm premye prèv la. Nou te gen deja. Kounye a, lè nou pale anpil, kounye a m oblije rale sa. Kite m eksplike nou. Sispann, je vous ai dit de vous taire. Mwen di nou ankò, Taisez-vous lè m ap bay yon nouvèl. Paske m p ap tiye prezidan Jean Bertrand Aristide. Men konn sa k pi endiye m. Malgre m montre Evens Debal, Evens Deba, ki di Gary Pierre Paul Charles. Tande non Gary. Taisez-vous maintenant. M rele Evens Deba New York, m di Evens, men videyo, gade pou w wè, men li wi. Fè yon tèks pou eksplike moun yo, di ou wè dosye a. Misye fè yon madigra, li di yon tenten. Oh, m te pale a entèl, m te pale a jijiji. Li pa janm di si l wè papye a. Il n'est pas sérieux. Evens Deba mon ami, li pa serye. E pou di, mwen wè papye a, mesye, donk, misye te gen yon papye nan men l. Donk si papye sa pa bon, èske mwen k ka kreye l? E mwen k ka fè l. Donk, kounye a m ban lòt konsiderasyon avè nou. Non, kounye a m mèt pale wi. Laprèv, fini mesye. En direct, vous écoutez GPPC, le maître des informations dans ce pays. Kounye a m pral vin avè nou mesye. Alò, avan w avanse Gary, m panse ke gen yon ti presizyon pou moun ki mande sa k prèv la, sè ke sa a fèt le 24. E anbasad lan konfime ke se doktè Maryse Narcisse ki mande yo pou yo transfere, pou yo akeyi prezidan an, paske l teste, teste o kowonaviris. Se sa ki di nan sa. E sa k nan sa? Paske Maryse ki di sa menm. Sa vle di se doktè Maryse ki di anbasad la pou yo aksepte resevwa prezidan an paske l teste o kowonaviris. Dakò, ok. Se sa ki di nan sa. Sa vle di nou fini, nou pa nan lòt pale anpil ankò. Kounye a mwen fè de lòt konsiderasyon avèk nou. E nou menm ki di nou lavalas, e di nou di nou lavalas wi. Paske nou pa ka chita New York, n ap betize, n ap pale anpil ak moun. Lè a poko rive. N ap pale anpil ak moun epi n di e lavalas nou ye, nou kite moun sou teren an ap goumen pou nou, epi nou konprann, n ap di nou e entèl ki lavalas, entèl ki pa lavalas. Ban m pale avèk nou. Aristide gen yon radyo k rele Radyo Timoun. Kounye a m ap pale a yon seri de nèg ke m pa ka site non yo paske ils ne sont pas des journalistes. Gen ki te jounalis, men gen ki pa jounalis. Yo pa menm pwopagandis. Aristide gen yon radyo k rele Timoun, li gen yon tele k rele Timoun. Walter! E pa sa? Èske n anfòm? Ok. Tande. Lè yo di w yon nèg rele nan telefòn epi w di w Aristide ap mache la nan lakou lakay li, l anfòm. L ap annik fè tele timoun vini vin filme l. Li gen yon radyo pou sa. Ou tèlman pasyone, menm si w t al lekòl, ou vin avèg. Li fè de ou yon idyo sonò. Anfòm? Sa vle di, pou yon nèg gen radyo, gen televizyon, l ap mache, epi li di, ou, li rele w, l ap fè yon entèvyou avè w, li di w, l ap mache. Epi radyo a, televizyon nan, l ap annik moutre sa, epi l elimine tout moun. Li anile tout moun. Li moutre tout moun klèman ke l ap mache. Donk, mesye, ban m eksplike nou. M wont pou nou. Sa se yon premye bagay ki gen. Dezyèm bagay ki gen. Je condamne l'équipe de communication de Jean Bertrand Aristide. Nèg sa yo pa diy pou yo fè kominikasyon pou Jean Bertrand Aristide. Lè Jean Bertrand Aristide tounen, sa vle di m pa swete l mouri. Au cas où j'aurai l'occasion de lui parler. M ap di Titid, fò w chanje. E moun k ap fè kominikasyon pou ou, e estrateji de kominikasyon ou genyen. Paske tout bagay ki rive a, pou kisa? Communiqué du parti Fanmi Lavalas. L'ancien président Jean Bertrand Aristide testé au coronavirus, misye malad, donk l ap pran swen e n ap fè tout bagay pou genyen pou misye al pran swen aletranje. Fini! Kounye a moun ap di, ah, prezidan genyen, prezidan genyen. Fini! Pa gen anyen ankò! Pourquoi cacher la vérité? Se sou Duvalier m konnen lè papa Dòk mouri, epi yo te pran yon pakèt jou paske yo te pè. Men m pa konnen Aristide te Duvalier mwen menm, pou tout moun pè bò kote l pou di l gon pwoblèm. Ah, m pa t konn sa. Sa fè 2. Twazyèm bagay ki genyen. Aristide pa bezwen, la fanmi Lavalas pa bezwen moun ap vin joure moun pou li non kounye a. La fanmi Lavalas pa bezwen moun ap joure moun pou li. Nou bliye ke Lavalas al nan eleksyon, Aristide sòti, Aristide fè kanpay pou Maryse, Aristide tonbe Okap, vous avez vu l'homme allongé, tonbe Okap, li fè kanpay. La fanmi Lavalas avait perdu les élections. Contesté ou pas. De quoi on parle? 4! Lè m fin di Aristide malad, te dwe omwen gon milyon moun devan ayewopò a pou akonpaye lidè a, pou yo voye lidè a ale fyèman al pran swen. Pourquoi cacher une maladie, m pa di kowona non, une maladie au peuple, puisque il se fait passer pour l'idole du peuple et le leader charismatique, incontesté, incontestable. Te dwe gen dè milyon ou milyon moun déplase a layewopò pou akonpaye prezidan Aristide au cri de Vive Jean Bertrand Aristide. Kote Macron? Èske ou pa wè bagay la deja? Li la deja? Walter! M poko konprann Walter menm. Ou genlè pa renmen Aristide ou menm Walter. Non, non, fò n pale. Èske l la? Fò n moutre m ni. Ok? Fò n moutre m ni pou n moutre m. Il faut faire la leçon classiquement. Hein? Antouka, oh, trankil. Patrick Alexis trankil. Zanmi m. Wè. Trankil, trankil. Ok? Se pou n trankil. Politik. 200 zan n ap fè divizyon. Sa se Jovenel, sa se Jovenel, sa se Nenpòt kiyès ka mete moun deyò, selon sans de kò ou di. Les gens n'aiment pas les conditions. Fè bak mwen, Walter fè bak epi pòz Titid. Fè bak pòz Titid. La, fè ti bak, ok pou moun yo ka wè. Fè yon ti bak. Answit, answit. La, men Titid, kanpe la. Ah, Walter, ou genlè pa ka fè. Walter, ou genlè pa ka fè reyalizasyon. Ou pa ka fè reyalizasyon. Donk, Jean Bertrand Aristide, lidè enkonteste, ou te, nou te dwe degaje nou. Men Titid ale, la, kite la, Walter. Ok? Pou nou ka montre Jean Bertrand Aristide. Pou moun ka konnen sa k t ap pase anndan peyi a. Ok, dousman. Men Titid. Ah, Walter pa kapab. Monchè, Walter pa gen elegans pou sa Titid fè pou ou menm Walter. Fò m di w Walter se yon nèg ki fòme nan lekòl Jean Bertrand Aristide la. La! Nèg k ap travay avè m nan la. Se Titid ki fòme misye. Konpliman, Titid, paske w fòme yon nèg k ap travay avè m. Donk, alò, se pou vous dire, m atann, Walter m ap tann ou wi. Se pou m di nou, la, nou menm, nou pa genyen, nou, mwen retire Martelly sou ekran mwen, silvouplè. Se pa de Martelly m ap pale. Talè, ok, mèsi. Donk, sa vle di an klè, nou pa gen okenn prèv nan men nou, n ap akize moun. Mentnan, konsènan le paspò, sa sa fè? Kounye a mwen k ap pale, sa sa fè yo bay misye yon paspò? Yo ba l yon paspò. Prezidan malad, yo ba l yon paspò pou l ale. Entèdiksyon. Yo ba yon paspò, men sa ki bay, sa ki deranje a, se dimanch lan. Paske Maryse li menm sa ki enterese l se sove vi Jean Bertrand Aristide. Li pa gen konotasyon politik. E prezidan Jovenel poko janm piblikman itilize sa kòm kòm pretèks. E dezyèmman, okontrè l fè yon tweet, li mande, li di bon retablisman a Jean Bertrand Aristide. Se, m ap pale de sa m wè wi, m pa di sa k nan tèt nèg non. Donk, poukisa yon nèg politikman ap eseye eksplwate sa? E poutan se manti nou te bay lè Maryse te desann anba a, se gras a Garry Pierre Paul Charles ki di Maryse desann pou paspò ki fè lopozisyon pa di non m elimine, m anile dosye opozisyon ki gentan voye yon pakèt dokiman ki di Maryse al negosye. Lavalas te dwe di m mèsi. M sove Lavalas. Paske si m te kite sa pase, yo t ap konnen se te negosyasyon ki t ap fèt. E poutan, pa t gen negosyasyon ant Maryse, se yon kesyon de paspò. Tout compte fait, je crois que c'est un dossier clos. Ok? C'est un dossier classé. Ok, classé. Paske Maryse Narcisse di klèman nan yon dosye ki referanse se RS nimewo 25 221, Sur la base de la demande faite à notre ambassade par Madame Maryse Narcisse concernant la possibilité de transférer l'ancien président Jean Bertrand Aristide dans notre pays touché par la Covid-19, à qui, pour des raisons humanitaires, le gouvernement haïtien a accordé un passeport en tant qu'ancien président de la République. Le gouvernement cubain a accepté de recevoir M. Aristide pour ses soins médicaux. Donc, c'est fini. Ok, monsieur. Donc, restez chez vous, restez calme, pa di anyen, menm si.